Zafè ti nèg se mistè. Sa k ap pase nan sosyete nou an, li grav anpil. Sa k ap pase Ayiti, Ayisyen an jeneral, li grav anpil. Se kòmsi m ta di w, se yon moun ki kouche nan mitan, men l ap plenyen l pa jwenn dra pou l kouvri. Se kòmsi m ta di w, se yon moun k achte yon fresko, men malerezman, fresko a pa glase. Se kòmsi Ayiti te lonje dwèt sou Papa Bondye. Se kòmsi se yon timoun ki te foure dwèt nan manje granmoun. Se kòmsi se yon timoun ki te joure granmoun pou sa k ap pase nan sosyete nou an. Bonjou e bonswa entènèt. Byenveni sou chanèl pa w la. Se yon plezi pou mwen chak fwa m gen posibilite pou m prezante w de videyo. De videyo k ap itil ou, de videyo k ap aprann ou konn kiyès ou ye, de videyo k ap mete w nan yon chemen siksè, de videyo k ap fè w dekouvri de bagay ke w pa t konnen. Anvan ke n antre nan videyo a, m ap mande w zanmi m, pran ti tan, abòne avèk chanèl la, like videyo a, kòmante l, pataje l a zanmi w, envite fanmi w, envite zanmi w vin moute sou chanèl sa, l ap jwenn kèk bagay k ap bon pou li. Paske chanèl sa, li kreye pou tout bagay, tout sa k ap pase nan mond sa, w ap jwenn li sou chanèl sa. Zanmi m, Ayiti rive nan yon nivo ke nou pa konnen. Èske se Bondye ki vire do ban nou? Èske se twòp nou twòp pou Bondye? Oubyen tou, nou te fè twòp sou tè sa a, y ap kale nou. Paske pou sa Ayiti ap pase la, pou sa jèn ayisyen ap pase osi, sa depase. Li depase kapasite. Chak fwa m ap fè kalkil, fè analiz pou m wè ki kote Ayisyen ka delivre, m pa wè l. Chak fwa m ap poze tèt mwen kesyon, èske Ayiti ap libere? M pa wè kote liberasyon sa ap sòti. Paske nou malad jis nan zo. Tande, nou malad jis nan zo. Sa vle di po nou gentan fin fini, se zo nou y atake kounya la. Nou menm ki se jenès ayisyèn nan, videyo sa m fè l pou ou, pran san w, pran tan w pou tande sa k ap di nan videyo a. Nou rive nan yon moman pa gen moun k ap panse pou ou. Ok, yon sèl bagay ke ou gen pou fè, se fè wè sa ou konn fè. Se met tèt ou an plas pou sa ou konn fè a, pou fè l byen. Nou menm Ayisyen, jenès ayisyèn nan, yo fè nou konnen klè pou ke n fè yo rekonèt nou, se nan sa k pa sa. Malgre nou ta fè efò pou ke n soti tèt nou, sa ki deja rive yo, y ap peze nou. Mesaj sa a, m dedye l a tout jèn ayisyen, ayisyèn k ap lite pou soti tèt yo. Tout jèn ayisyen, ayisyèn k ap batay pou demen pou yo manje yon pen. Videyo sa se pou ou. Sa fè lontan Ayiti tonbe nan ensekirite. Men jounen jodi a, se pa ensekirite ankò. Sa depase. ensekirite. Lapolis ki pou bay sekirite ap mande sekirite. Jij ap mande jijman. Bagay la li grav anpil. Men kounya yo atake nou menm jèn. Yo fè nou santi n pa dwe fè efò pou n soti tèt nou. Paske tout jèn k ap fè efò, yo chèche atake nou jis nan zo pou bare chemen nou. Men m ap di nou yon bagay, nou menm Ayisyen, e èske se konprann nou pa konprann? Èske se wè nou pa wè? Tan fini sou nou. Poukisa nou pa met tèt nou an plas pou ke nou viv? Mezanmi, sa fè kèk tan, gon kesyon de Dibango, Dibanga, yon ti jèn, m pap di li se ayisyen e m pap di l pa ayisyen, paske m poko janm tande yon kote li di li pa ayisyen, e m poko janm tande yon kote tou li di se ayisyen. Men yon sèl bagay ke ki atire atansyon m, li s on ti jèn ki pa chwazi fè sa k pa sa, ki pa chwazi kenbe zam, li pa chwazi antre nan gang, li kreye yon posiblite pou l soti tèt li e li wè. Li jwenn ankadreman, li itilize entelijans li, li soti tèt li. Men jounen jodi a, anpil moun vle detwi Dibango. Mwen m ap di nou sa klè, m pa bezwen konn nasyonalite yon moun. M pa bezwen konn nan ki fanmi w soti. M pa bezwen konnen ran sosyal ou. Men yon sèl bagay, depi se pa sa k pa sa ou fè pou soti tèt ou, m ap bat bravo pou ou. Depi se pa moun ou tiye, depi se pa detwi ou detwi pou w rive nan yon nivo, se entelijans ou met deyò, zanmi m, bravo pou ou. Paske sosyete ayisyèn nan se yon sosyete ki pouri. M konnen gen moun ki pral fè de vye kòmantè anba videyo sa, men m pa kyè. Men m ap di nou yon bagay trè klè. Ayisyen, li lè li tan pou n konn valè tèt nou. Li lè li lè li tan pou n sispann depan de moun. Gon ekip moun nan moman an, depi se pa pa yo menm ou pase pou soti tèt ou, zanmi m ou pa bon. Depi se pa yo menm ki moutre w chemen pou pase, ou pa bon. Depi se pa yo menm k ap lonje men ba ou, zanmi m, ou pa bon. Gon kesyon de se nan pwogram Joe Biden ou antre, men m ap di w yon bagay zanmi m, kèlkeswa m t antre nan pwogram Joe Biden, kèlkeswa se te paran m ki te fil pou mwen avan, kèlkeswa se viza m te jwenn, men m ap di w nou tout nou rive nan peyi kote n te deside, nou te vle pou n rive. Ki rapò? Menm lè m te pran wout a pye, ou menm ou t ale nan avyon. Ou rive usa, m rive usa. Si nou se Ayisyen, poukisa ou menm ki nan nivo ou pa chwazi ede m, ou pa chwazi ban m yon fòmil pou m viv pliske m deja rive? Poukisa k fè se pa pouse ou pouse m? Poukisa k fè se pa de konsèy ou ban mwen pou m viv? Ò ou te deja la deja. Poukisa rive m nan li fristre w? Poukisa siksè m nan li deranje w? Mezanmi m ap di nou yon bagay, nou menm Ayisyen, ann pran ti kras konsyans, paske m wè pa gen lòt bagay ki ka delivre nou, se konsyans. Nou se Ayisyen, Ann met tèt nou ansanm pou nou viv. M ap gade Venezyelyen an, kèlkeswa kote l rive, yo met tèt yo ansanm pou yo fonksyone. Kolonbyen an, kèlkeswa kote yo rive, yo met tèt yo ansanm pou yo fonksyone. Men nou menm Ayisyen, kèlkeswa kote n rive, depi n wè Ayisyen, frè nou, sè nou, bò kote nou, nou gen pwoblèm. Depi n wè frè nou, Ayisyen parèy nou, ap fè efò pou l soti tèt li, nou gen pwoblèm. Poukisa sa oblije deranje w? Poukisa siksè m vle deranje w? Pandansetan ou pa konn depi kilè m ap batay. Hein? Ou pa konn depi kilè m ap goumen. Ou pa konn ki soufrans ke m andire. Ou pa konn peripesi m pase pou m rive kote m ye a. Ò Bondye fè m rive, m pa tiye moun. M pa vann moun. M pa fè sa k pa sa. Poukisa ou pa sipòte m? Poukisa ou pa, menm lè ou pa ka ede m, men ban m yon konsèy, kòm ou te deja rive deja. Ban m yon fòmil pou m aplike, pou m pi byen kanpe. Lè sa zanmi m. Ma di klè. M te gen yon Ayisyen ki te ban m kouraj, ki te ban m fòs, ki te ban m tout li menm pou m te avanse. Ayisyen, li lè li tan pou n konn kiyès nou ye. Li lè li tan pou n aprann viv. Li lè li tan, ou menm ki kapab, ou menm ki rive deja, ki yon lòt ap fè efò pou l rive, ou pa ka ba l lebra, pa peze l desann. Ou pa ka rale l moute, pa bloke chemen an pou li. Okontrè, si w ka retire kèk bout pikan k nan chemen an pou li, retire l pou l ka rive, paske l ap batay, l ap goumen lontan pou l rive. Nou menm lajenès, Ayisyen, Ayisyèn, frè m, sè m yo, mesaj sa se pou nou. Kèlkeswa sa w konn fè, pa pè afiche l. Pa pè fè moun wè kisa w konn fè. E m ap di w klè, kèlkeswa talan w genyen, mete l deyò. Gon zye k ap fikse sou ou pou rale w monte. Gon zye k ap gade w pou deplase w kote w ye a. Men yon sèl bagay, sa w konn fè a, fè l byen. Sa w konn fè a, pran san w, pran tan w pou fè l byen. Paske se ladan l w ap rive. Pa pè afwonte pwoblèm. Pa pè pran imilyasyon. E jèn fi, jèn gason, m ap di w sa klè, sispann vann dinite nou paske nou nan bezwen. Menm lè nou te grangou, menm lè nou an nesesite, pa chwazi pran òf nan men nenpòt moun. Paske gen yon òf ou pran nan men yon moun, jodi a, ou p ap wè konsekans lan non, men gon lè, kanmenm, w ap rive yon kote, menm tèt ou p ap ka leve. Paske gen anpil moun, yo chwazi feblès ou pou yo antre nan santiman w, pou yo antre pou yo detwi lavi w. Pa kite siksè pesonn moun deranje w. Chak moun gon etwal. Jodi a se etwal pa l la k ap briye, kite l briye. Men ou menm batay pou pa w la k ap briye demen an, pou l byen briye osi. M espere ke videyo sa, e l ap ranje w. M espere ke videyo sa, w ap tande l, w ap pran konsyans de tèt ou. Ke videyo sa mete w nan yon chemen. Pa ezite pataje l avèk zanmi w, pataje l ak fanmi w. Y ap jwenn yon bagay kanmenm ki pou itil yo. Men avan m ale, m ap kite yon ti bagay pou ou. Pa ezite desann nan kòmantè a. Kite yon kòmantè pou nou. Fè nou santi kòman travay la ap rive lakay ou. Kòman w santi travay la ap mache. Èske w renmen travay la? Pote yon koreksyon pou nou, pase m renmen koreksyon yo. Pote l pou nou, pase l ap fè nou byen anpil, anpil, anpil. M espere w te byen enjoy, m espere w te byen pran san w pou w te tande sa k t ap di yo. Pa ezite, pase sou chanèl sa tanzantan, w ap jwenn yon bagay k ap bon pou ou. Se te Hansy Cool l'homme sage du Royaume des Amis Média. Avan ke m ale, m ap di w sa klè. M pral kite yon ti kont pou ou. Ou menm ki pran l, w ap gen yon sipriz kanmenm. Pa ezite reponn yo, oke. Kont lan kisa l ye? Li pa twò gran. Piti piti plen kay. M espere ke m ap jwenn repons lan nan kòmantè a e m ap reponn ou nan yon videyo. Mèsi! Se te Hansy Cool l'homme sage du Royaume des Amis Média. Pa ezite abòne avèk chanèl la, kòmante, like videyo, pataje l a zanmi w pou ke nou pote lòt videyo pou ou. Mèsi, à la prochaine!